Mèsi. Moman la menn, bagay yo tèlman rèd menn. Bagay yo rèd anpil wi menn. Sa k pase, esplike nou. Bon, menm w ap viv la, w wè kijan bagay yo ye menn. Bon, nèg ou pa nan peyi w, ou wè kijan bagay yo ap dewoule la baz. Monchè, se sa m ap swete tout moun k ap di yon sèl bagay. Peyi a pa bon, peyi a, kisa nou ta dwe fè nan peyi a? Monchè, mwen menm pou mwen menm la pa gen anyen m ka fè patnè. M pa gen tout fanmi isit, men yon sèl tonton m gen isit. Men nèg sa baz, w a gen lajan ba w. Men, pou nèg sa ba w goud li patnè, fòk li wè ke e trepase pou t ap trepase, fò m mouri avan menn. Bon, si w ta gon tonton, ou wè se lè l mouri li ba w kòb, li pa ba w l vre. E li rive plis renmen w mouri ke l ba w kòb la. Anben, ou gentan konn bagay yo deja monchè. Bagay sa sòti pa laras monchè. Granparan yo toujou renmen bay moun bèl antèman menn, kite w la pou kanni menn. Kisa w deside fè a mesye, paske nèg la pa ka tann se lè w mouri pou l ba w kòb menn. Li ka ba w kòb pou antere, li pa ba w kòb pou manje. Monchè, n ap fè yon bagay ki pi senp tande papa. Men sa n pral fè. Mwen wè moman la menm devan m pa gen kòb menn, m cho menn. Ayy di men sa n pral fè. Se yon peyi cho, tout moun cho. Misye ap pran pòz li menn, li pa vle jere m menn, nou pral fè yon plan la n byen pran misye. Ayy m gentan konnen depi m mouri, oh. Ah bon, nou pase monchè. Ok men sa m pral fè. M ap pran pòz m mouri. Misye konnen w menn, misye konnen sa n ap viv. M ap voye w al dèyè misye, mwen menm m ap gentan prepare m. M ap fè tankou m mouri. Misye ap vini, l pap ka jere w kanmenm, papa l ap jere w menn. Misye konnen men m pa konn nan ki liy misye rete. Non monchè, m ap pral kot misye. Misye rete nan lòt kay, ou wè lòt kote m t al avè w avan ya menn. Lè w fè lòt wout sa w pase sou pa anba nan lòt kay ou wè pa anba. Misye la l rete baz. Yeah, misye rele Jimmy baz. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Depi w parèt la, ou pa la misye. Vizaj misye pa enkoni mwen. Non misye rele Jimmy yon frak monchè. Misye gen kòb anpil li papa, sèl konsa pou n pase sou misye menn, sa w wè menn. Plizyè nèg ap pale de misye nan zòn nan. Ah mwen m kòmanse grangou menn, sa w wè. Ok. Bon, fè sa w ap fè a menn. Ok. Bon, kot misye, m gentan eksplike w kot kay la ye deja menn. Non, pa gen pwoblèm. Depi se di se Jimmy. Jimmy ou di? La. Pa gen pwoblèm. M konn kot misye ye. Men sa m pral fè, nou pral lakay la avan menn. Nou pral lakay la avan, nou pral fin fè plan nòmal. Aprè sa m pral voye w dèyè misye, sa w wè. Al fè plan. M ap tann ou la. Non, non, nou pral ansanm, nou pral ansanm. Nou pral ansanm, aprè sa m ka voye w dèyè misye. Ah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Voilà. Rapid la, met kòb nan pòch nou. Ou konprann? Rapid la, met kòb nan pòch nou menm. Ok, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. N ap jere sa menm. Yo. Voilà. Se sa n pral fè. Bay nèg sa. Chita monchè, mwen pale. Non monchè, ou konnen moun ta yon ti jan wont menm. Pafwa. Nèg sa se on nèg ki bay misye menn. Esplike misye byen pou nou ka rive sou li. Misye flat, misye rele Jimmy monchè, misye tonton m ye, depi ou parèt anba kote w m di w la m t al avè w avan ya menn. W ap mande pou Jimmy ou pa ka pa jwenn li. Ay misye se on nèg ki koni papa. Se anpil kòb wi menn. Ay di wè la, wè, ou konn sa w pral fè? Ou konn sa w pral fè? Lè w vini, fòk ou antre a misye bay misye yon ti dyalòg devan pòt la menm menm. Gentan lonje m atè a la, wa konprann. Misye se yon plan, ou wè sa m di w la. Misye se yon plan monchè. Ou konprann? Ou mèt ale menn. Mwen m pral aranje m. Pa gen pwoblèm. Pa gen cho non. M ap vini. Flat. Ya. Ap bon sou misye la. Ay m gen kòb. Pral mouri la. Pral mouri la m pran kòb la sou misye. Se kap gade! M pa ka mouri fasil pa non. Se pa machin ki frape. Fason lè m mouri. Kòb bon. Vwala. Bon misye map tann li la. Lè m tande l vin la m bon sou li. Sak pase menm pa wè w menm non nan moman an. Monchè, avan m antre anndan, ou al dèyè m lakay la, ou poko janm di m anyen non. Non, ann ale, mwen ka, ou pa ka pi prese pase. Non, ann pale la, ann pale. Kè m cho monchè. Monchè, bon m di, e pa pou anyen k fè m al dèyè w. Bon, ou konnen mwen menm avèk 100 peso nou alèz lontan. Monchè, m te soti m al travay, epi lè m vini men, m jwenn misye kouche atè a. Nan sans m wè misye kouche a, li pa lòt ke lanmò. Wè sa nou la, nou pa nou sezi. Epi lè sa wè m pa t vle ba w repons lan anba paske gen de repons, e pa tout. Yon sèl ti leve a m gen isit la la wi. Epi si m wè m ba w nan lari a, li te ka pi grav pou ou. M oblije, m oblije tann. Ou tande m di m bagay la depi nan wout la monchè. Epi e pa fòt, si m di w nan wout la te ka pi grav pou mwen, te ka pi grav pou ou. E pa fòt mwen. Se la pou m te ka di w wi. Èske anndan la misye? Misye anndan la, e sa k fè mal. M fè tout oubyen si m al chèche w nou pa pale anpil non, nou antre pou nou konn kòman nou pral jere sa paske malè, monchè, sa fè m mal menm misye, malè pa misye, misye bon nèg, bon nèg. Monchè, men misye, men misye. Monchè, m t ap di w la, menn, misye tèlman bon pou mwen, menn, e mesye, ou konn kòman ou ka ede m jere la. Monchè, men, sa misye pa gen anyen, men se pou sa misye rete lonje atè a konsa, monchè. Kisa k pral fè la, monchè? Bon, ou konnen. Ebyen, sa k pral fè la, monchè, e kòb antèman misye n ap degaje nou fè la, ou konn isit, isit bò pa rete, pa pede rete atè, monchè. Degaje w la, monchè, pou chache sèkèy pou misye, pou misye antere. Men, ou pa bezwen kriye, monchè, gason, men rete, men kòb, men kòb. Monchè, nèg sa yo gon pwoblèm. Nèg sa yo gon pwoblèm. Lè yo tande m mouri konsa. Monchè, pa ban manti nèg. Misye se yon nèg ki pa t respekte m nan vivan, kòm misye mouri la, monchè, ou fin ba w kòb la, men m pral fout misye depa, monchè, 2 mèt de tan pou sa respekte m. Oh, oh, eh, eh, mesye, oh, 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 la, monchè, non, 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 souple, nou te fè. Oh, ebyen, mesye, m ta fè nou konn kilès ki Jimmy an jodi a.